Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben, jan nou kapab wè l, nou wè yon bèl demwazèl ki rele Leïka Paul, enben, ki fè yon travay ekstraòdinè nan adaptasyon mizik ki rele Pa fè mwen lapèn de Eric Végal ansanm avèk chantè pa nou an ki se Roberto Martino. M ap di tout moun, siveye jèn demwazèl sa k ap monte nan endistri mizikal la. Li gen yon vwa dò, li chante ekstrèmeman byen, li gen yon bèl enèji e nou voye yon gwo kout chapo pou Leïka Paul. Ankò yon fwa, n ap di bravo. Mizik la, non sèlman se yon mizik e ki fè nou viv Ayiti dotrefwa, lè bon moman, lè bon tan pase ann Ayiti. Moun ki renmen mizik, fanatik mizik, fanatik zouk, konnen sa m ap pale e konnen kisa m santi lè ke mwen tande mizik sa, Eric Végal, ke anpil moun konnen, Ayisyen konnen, malad zouk yo konnen, e lè m ap regade adaptasyon sa, vrèman, se ekstraòdinè. Ankò yon fwa, bravo a Leïka e a Roberto. N ap.